Bonjou mezanmi, se pou Bondye beni nou tout. Epi Bondye vini pou louvri konpreyansyon pou chak moun k ap gade emisyon sa vini pou genyen tout konpreyansyon, pou genyen vizyon, vini pou genyen konpreyansyon nan fason reyèl sou tout pawòl Bondye. Pou pawòl Bondye vini pou ba ou direksyon pou tout bagay ke ou bezwen mache. Lè Sentespri, lè Sentespri vini, lè Sentespri gide nou sou tout verite. Sentespri gide nou nan direksyon ki pawòl Bondye ap ba nou. Sa se konsa ki pawòl Bondye ap fè sou lavi nou. Lè Jezi te di pou dyab la, men sa te ekri. Jezi te di 3 fwa konsa. Jezi t ap vle di, Jezi t ap anseye nou kouman nou bezwen, kòm nou bezwen aji. Konprann? Kouman, kòm tout sèvitè Bondye bezwen aji. Kouman nou bezwen genyen laviktwa sou tout batay espirityèl ke n ap fè fas a. Nou bezwen aji selon pawòl Bondye. Mwen di pou nou, mezanmi, ki lè n ap di, li ekri sou pawòl Bondye, sa se yon eritaj ke Bondye ap ban nou. Konprann? Nan wayòm Bondye sou latè. Eritaj la, ki tout pitit Bondye genyen, pa egzanp, peyi wa ki nan syèl la, se sèlman apre nou mouri. Men, pandan nou potko mouri, n ap mache sou latè, sou wayòm Bondye. Se konsa, li ekri sou pawòl Bondye, sou tout bagay sa yo. Si n ap obsève tout bagay ki Bondye te di, tout bagay ki ekri sou pawòl Bondye, n ap genyen laviktwa. Jezi te chwazi Jida Iskaryòt, e Jezi t ap konnen tout bagay ki Jida Iskaryòt ta fè kont Jezi. Poukisa Jezi t ap chwazi l? Paske deja ekri. Konprann? Te ekri tout bagay ki yon disip pral ta kanpe kont Senyè Jezi Kris. Jezi Kris te chwazi Jida Iskaryòt pou vini akonpli tout pawòl Bondye. Tout pawòl Bondye se pou tout bagay vini pou akonpli. Pa egzanp, si ou gen yon doulè nan tèt ou, si ou gen yon doulè nan tèt ou, e w ap itilize tout bagay ki Bondye te di sou Bib la, sou pawòl Bondye, e ou di, Bondye mwen, li ekri sou pawòl ou ki Jezi deja kenbe tout maladi sou lavi mwen. Se konsa, w ap itilize lafwa konsa. W ap itilize otorite sou pawòl Bondye. Se konsa, tout doulè nan tèt pral soti. Se menm bagay ki Jezi te fè ak Satan 3 fwa. Jezi te reziste, Jezi te chase dyab la sèlman atravè pawòl. Mezanmi, tout zanmi m yo, nou bezwen aprann itilize pawòl Bondye pou nou genyen benefis selon tout bagay ki li menm te di. Pou ou menm vini pou resevwa benefis sou tout bagay ki Bondye te di, tout bagay ki ekri. Sa se yon bagay ekstraòdinè, mezanmi. Pwobableman, tout moun ki pa genyen bon konprann nan sans espirityèl, ki potko deja soti Bondye, ki potko soti Bondye, p ap genyen bon konprann, p ap genyen bon konprann sou tout bagay sa yo. Men, tout moun ki deja soti Bondye, tout moun ki deja resevwa batèm Sentespri reyèlman, deja fèt de nouvo, moun sa yo ap konprann tout bagay m ap di. E moun sa yo ap mete nan pratik. Epi tout moun sa yo ap deside posede eritaj tout bagay ki Senyè Jezi Kris te ban nou. Kèk pwoblèm ki w ap pase, ou bezwen itilize sitiyasyon sa, ou bezwen di, li ekri sou pawòl Bondye, e ou bezwen pèmèt volonte Bondye vini pou akonpli. Paske tout bagay ki Bondye te di, li ekri sou pawòl Bondye. Konprann? Ou menm bezwen fè volonte Bondye. Se yon tout bagay ki ekri. Èske ou konprann sa m ap di w la, mezanmi? Se pou Bondye beni nou tout nan non Senyè Jezi Kris. Jiska demen. Amen.